Bebe, ou pa sonje la? La? Non, m pa sonje non. Ou pa sonje? Ou pa sonje lè w te met ajenou lè w t ap mande m sòti a? Ah bon, m sonje. M pa ta ka pa sonje yon jou konsa, cheri. Kote ke m te pase plis mizè pou m te sòti ansanm avèk ou. Konbyen fanatik Le Secret k nan zòn nan la? Ebyen si w se fanatik Le Secret mete on ti dwèt anlè paske feyton sa se youn nan feyton ki the best nan moman an, anpil view, anpil moun kap chache feyton sa. Ebyen nou la pou n toujou chache sa kap mennen, sa kap fè hit yo pote pou ou. Si toutfwa w fèk tonbe sou chanèl sa, abòne e si w te deja fè l nap di w mèsi e pase sou chanèl Ricardo Nelson abòne mesye sa yo kap fè yon travay serye nan popilasyon an yon fason pou ka gade feyton sa an full vèsyon. Ebyen Le Secret se yon feyton ki gen anpil egzanp ladanl. Ret gade videyo a jis nan fen yon fason pou ka konprann byen e pou kòmante avèk nou, like videyo an, se sèl fason ou pwal ede nou avanse. Nou pa vin tèlman pale anpil, nou vin fè w wè kèk reyaksyon de Whitney, paske pati sa ki se pati 32 an, se yon pati ki trè trè santimantal. E n ap tou pwofite salye tout fanm ki santimantal k ap gade videyo sa. Anfèt, e pa mizè li ye non. M te renmen w Jimmy, men m te yon ti jan pè epi premye eksperyans mwen yon bredjenn. Bredjenn? Enben cheri, bredjenn yo pa konn renmen tou? Ou kwè depi bredjenn nan jwenn yon moun li renmen, l ap poze l plat? Pou egzanp, Jimmy. E pa e sa m wè. Anfèt Jimmy, ou vin fè m renmen w. On dirè ke w mare m, hein? Mare w cheri, a kisa? Baby, so, depi avan m te gon bagay pou m te di w. Kisa l ye? M ap tann ou. E lotrejou, m resevwa yon apèl, manmi m rele m, manmi m di m konsa pou m chèche yon bagay pou m aprann. Oh! Bravo! Di m non, sa w pral aprann la? Ok. E a kisa w wè mari w sanble? Yon medsen? Ou gen rezon wi a. Ou wè m sanble a yon medsen, ni yon medsen ni yon avoka. Ale cheri, ann serye, di m a kisa w wè mari w sanble? Anfèt, e a sa m wè l sanble wi. Bon mwen. A m pa konnen men kisa w pral aprann? Di m. Ok cheri. Ou wè mwen menm, m p ap ni medsen, ni avoka, ni enjenyè. Se sa m konnen m ap yon gwo biznisman cheri. Bebe, biznisman? Ah. Manmi pral pale anpil. Antouka, si se sa w vle, m ap ansanm avè w. Ok? Esansyèl la. Yeah, se sa cheri. So, depi w ansanm avèk mwen. Konbyen fwa ou gen pitit ou w ap ba l limit kiyès pou l frekante ou di mwens kiyès pou l pa frekante? Ebyen nan santiman pa gen sa. Santiman an moun nan renmen moun li vle an. Sa ka rive pitit ou an fin tout klas li l fè inivèsite l ou te vle se yon doktè pou l pran men malerezman se pa doktè li prefere sa ka rive se yon chay li renmen sa pral depan de lanmou paske lanmou pa gen limit nan feyton sa jounen jodi an ki se nan pati 32 fim sa k rele le secret lan ke Whitney pwouve nou li trè santimantal. Nap gade malgre manman n ap bal limit men l tap veye pou l sòti on fason pou l ka wè Jimmy tankou se yon moun ki gen 10 ans depi yo pa wè. Ebyen se te bèl ti pawòl ki tap tonbe, bèl pawòl trè santimantal ki ka fè anpil moun fremi. Jimmy tou se yon jèn jan, misye byen pale, misye trè galan e Whitney se yon lòt bagay diferan. Konbyen fanm ki santimantal la? Konbyen fanm ki toujou ancheri mennaj ou? Ebyen map di nou sa, se pa poutèt mwen gason, men tout gason renmen sa. E ou menm ki se gason tou, tout fanm renmen sa. Fanm nan renmen yon pawòl de rekonfò. Gason an tou renmen yon pawòl de rekonfò. Sa ka rive nou pa gen mwayen, men toujou bay espwa, toujou chache, toujou pataje ide yon fason pou len ka ap. adapte plis avèk lòt. Ebyen n ap pran yon ti poz, n ap tounen pou plis kòmantè. Mwen pral poze yon kesyon ak tout fanm k ap gade videyo sa. Konbyen nan nou ki t ap prefere Jimmy ou dimwens Dofen? Ebyen de nos jours, jan yo di l e jan sa prezante nan sosyete an, 80 pousan fanm plis kouri dè dyaspora olye de rete avèk ti malere yo a. Ebyen lè w kouri dè yon dyaspora, alò w pa konn ki sa nèg la ap fè laba a, ou pa konn konbyen pitit, konbyen madanm li genyen, ebyen Whitney te byen reflechi anpil. Li te plis prefere ret a moun k ap viv nan menm kominote avè l lan malgre li pa gen mwayen but li pa yon pwofesyonèl e manman l pa vle l anpil tripotay sitou kay Dood on fason pou yo ka kite tout sa Dood fè pou misye ka pa kwè nan Whitney men misye Whitney se kè l misye pa janm dèfwa misye fè ti fayi men misye pa janm vle kwè Dood ebyen Whitney kesyon map poze tèt mwen èske Whitney ap toujou rete konsa nan feyton an ou di mwen si yon lè lap oblije fayi alò nou pa konnen paske ni Jimmy ni Dauphin tou 2 nèg yo trè trè galan alò Jimmy li menm li pa gen mwayen se sa nou santi nan fim nan nou santi Dauphin gen plis mwayen èske Whitney janm wè lap bay bèl pawòl sa yo bèl bèl lanmou bèl bèl pawòl de santiman kap pale èske yon lè lap oblije fayi alò nou pa konnen ebyen tant Nana nap fè w konn sa Whitney son gran timoun li ye e li trè trè santimantal li abitye a sak rele lanmou lan piko panse ou pral barel pi devan pito ou pale avèl dil men sak gen nan vi an lè w gen pitit fiw pa serel plis dil men sak gen nan vi an men ki danje k genyen Men kisa w ka atrape, men kòman ou ka fonksyone on fason k ap pi bon pou timoun nan.